mes amours, kòman nou ye? So, mwen espere ke nou anfòm. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou. So, se pa yon videyo ki long, se yon ti bout videyo ke pou m vin di nou ke 6 novanm k ap vin la, ce sera mon anniversaire. Se pral fèt mwen, mes amours. Piske se ap fèt mwen, mwen vle ban nou kado. Yes. Fòk mwen ban nou kado. Byen ke se nou menm ki pou ta fè m kado, but no. Mwen vle ban nou kado paske mwen pral gen yon quart siècle, je crois. Yep. Mwen pral gen yon quart siècle. So, yes. Pou moun ki pa konn yon quart siècle la, se 25 ans, mwatye 50 ans. Mes amours, m konnen nou pral di m, non, ou pa sanble ak sa, ou pa sesi. Yes. M konnen m pa sanble avè l. Anpil moun toujou di mwen sanble ak timoun 16, 17 ans. No. Men ke, kisa ke mwen chwazi fè? Mwen chwazi fè yon giveaway. So, m chwazi fè nou kado. Men kijan nou pral fè, m pral ban nou kado. So, nou pral voye moun abòne ak chanèl la. N ap voye moun abòne ak chanèl la. Non sèlman n ap di ke men se moun, men moun ki voye l la. E nou pral sou Instagram mwen, nou pral voye screenshot la ban mwen sou Leina Bonita. Leina_Bonita a, 3 A. Sou le, m ap mete l anba la pou nou, ki se Leina_Bonita a. N ap gen pou devwa, yes, mete screenshot la pou mwen. E moun yo sipoze gade videyo m yo pou tou. Paske si w pa gade videyo yo, abòne yo p ap rete. Pa annik voye yon moun, moun nan di se mwen menm ki voye l, li klip, li fin kòmante epi li dezabòne. Non. E se si m ap gon kaye pou m ekri tout bagay sa yo. Ap genyen 2 ganyan. Yes. 2 ganyan. Premye pri an ap jwenn 100 dola e 10 dola minit. Si w Ayiti, w ap jwenn 100 dola w epi 10 dola minit ou. Si w aletranje, w ap toujou jwenn 100 dola w, m ap cash app ou oubyen m pa konnen. 10 dola minit lan, w ap toujou jwenn li. Kounye a w pral chwazi yon fanmi w gen Ayiti, ou Ayiti ou ta renmen bay 10 dola minit lan, epi w ap ban nou nimewo a, epi n ap mete l pou ou. E dezyèm ganyan an ap gen 50 dola e 5 dola minit. So, se toujou menm jan. Si w Ayiti, w ap jwenn 50 dola e 5 dola minit ou. E si w aletranje, m ap toujou fè Cash App la pou ou, e ou pral chwazi moun ou an ki Ayiti an, pou mete 5 dola minit lan. So, yes. Giveaway la kòmanse jodi an. L ap fini 5 novanm. Paske anivèsè mwen se 6 novanm, l ap fini 5 novanm. Epi 6 novanm, m ap vin bay. Yep. 6 novanm, m ap vin bay kado a. M ap vin bay kado a. M ap tou bay, m ap bay kado a. E sesi, moun yo sipoze fè yon videyo kote ke m ap mete sou chanèl mwen an tou, pou moun yo ka konnen ke mwen pa nan manti, ke moun yo jwenn yo vrèman. E sesi, oh! Mwen sipoze rive avèk 1000 ou 1500, m sipoze rive a 1500 abòne oubyen 1200 abòne. E si m rive a 1000 tou, yes, yes. Men, objektif lan, 1500 pou pi piti. Men si m ta rive a 1000, m ap toujou jwenn kado. Men objektif lan, se 1500 abòne. So, m espere ke nou konprann, e m espere ke nou gade tout videyo a. Konnen ke mwen renmen nou anpil. Bye!